Fè ouvri, fè ouvri, fè ouvri li. Sipa! Sa nou sot manke mouri an la. Se kiyès? Kiyès sa? Alex? Wi, m konnen, depi nèg yo di m y ap panse pou. Gade mwen! Yo di m y ap panse pou ka vini. M pa wè kiyès non. N a pale talè, m ap regle yon bagay la. An wi, m nan manifestasyon wi. Fèmen mwen Alex, fèmen mwen Alex. Fèmen mwen Alex. Kolon yo ap tiye nou. Tann lè gon bon aksyon Kiskeya. Ale, prèske. Pase anba gete soti. Mete kamera sou mwen la. Mete kamera sou nèg la men. Pou sa w filme la? Pou sa w filme la? Kote sa w filme a la? Pa filme nèg la mesye. Pa filme nèg la mesye. Reginald! Yo touye etidyan anndan lekòl nòmal. Nou fè de menm. Mwen lekòl nòmal. Y ap fè Non, men pa ka bay papa nasyon an pou l pale, anfas papa nasyon. Jodi a, nan non. Nan non pèp ayisyen, nan non pèp ayisyen ki pran lari jodi a, toupatou nan peyi a, nou salye memwa Jean-Jacques Dessalines, gason nasyon. Nou salye memwa Jean-Jacques Dessalines, Jean-Jacques Dessalines, ke asasen yo asasinen 17 oktòb 1806. Yo te asasinen l de manyè krapilez. Yo te asasinen l paske li te genyen yon pwojè pou peyi a. Yo te asasinen l paske l te vle konstwi yon Leta fò ki kapab defann pèp ayisyen. Yo te asasinen l paske li te vle chanje kondisyon lavi pèp la nan seksyon riral kominal yo, nan katye popilè yo. E li te di sa. Vous voulez tout pour vous, mais et les pauvres nègres dont les pères sont en Afrique, ils n'auront donc rien. Paske te gen yon bann moun ki te vle pran tout pou yo, e yo te vle kite nan mizè tout sila yo ki te batay, ki te fè endepandans. Yo te asasinen l paske li te deside aplike yon politik de fortification du territoire, li konstwi fò nan tout peyi a, paske li te vle defann endepandans lan. Men, li te gen yon pwojè. Yo asasinen kò li, men yo pa asasinen pwojè l la. E jodi a, nou menm, pèp ayisyen, ki te nan lari, nan Pòtoprens, nan vil pwovens yo, masivman, nou la pou nou di, pwojè Desalin nan pa mouri. Nou pral kontinye travay pou nou aplike pwojè Desalin nan. Pou nou konstwi yon peyi pou tout moun, pou nou kraze sistèm peze souse a. Jodi a nou di, ipokrit yo sezi. Moun ki te vle kraze manifestasyon jodi a yo sezi. Politisyen ki t ap fè manèv pou kraze batay la sezi. Jounalis machann mikwo ki te panse y ap travay pou PHTK, yo ka kraze mobilizasyon an yo sezi. Jodi a se pèp la ki genyen. Jodi a, se jèn yo, se fanm yo ki genyen. Objektif la te klè, jistis pou tout moun yo masakre nan katye popilè. Jistis pou Grégory Saint-Hilaire yo asasinen anndan lekòl nòmal siperyè. Jistis pou Monferrier Dorval. Jistis pou pèp ayisyen an. Paske lè yo vòlè 4,2 milya dola lajan Petwo Karibe, se tout pèp la ki viktim. Pèp la ki pa gen lekòl, se tout pèp la ki pa gen lopital, se tout pèp la ki pa gen manje. Jodi a li klè! Pèp la retounen sou beton an! Pèp la retounen nan batay la! Pawòl eleksyon chanpwèl la se blag, ti akò politik anba tab ki t ap negosye bagay sa yo kraze, e dezòmè nou prale vè on tranzisyon de ripti pou nou kapab fè konferans nasyonal la, pou n kreye kondisyon pou pwosè masak Lasalin, Bèlè Site Solèy fèt, pou n kreye kondisyon pou pwosè Petwo Karibe fèt, pou nou kapab fè yon gwo konferans nasyonal, pou nou kraze sistèm peze souse a, pou ke nou rive konstwi yon peyi pou tout moun. Yon lòt fwa ankò, mèsi Jean Jacques Dessalines. Mwen te santi ou t avèk nou sou beton an. E mwen espere lespri zansèt nou yo, Rèn Anakawona, Jean Jacques Dessalines, Toussaint Louverture, Henri Christophe, Boukman, Kapwa Lamò, ap kontinye akonpaye nou nan dènye manch batay la pou nou rive retire PHTK sou pouvwa e fòk lespri zansèt yo ede nou dekouvri tout trèt yo, tout magouyè k ap kraze batay pèp la. 67 jou mobilizasyon an. Jou mobilizasyon an, satisfè de sa? Ki nouvèl pèspektiv? C'était un succès populaire, un succès total kapital. Evidaman, asasen yo wè pèp la nan lari, yo tire sou Dèlma, yo blese moun, gen plizyè moun ki pran bal. Erezman, machin senatè Cassy te la, nou itilize l pou nou mennen moun yo lopital. Men, detèminasyon pèp la rete tennfas. Yo te panse mobilizasyon an fini. Yo te panse opozisyon an fini. Yo te panse sosyete sivil la fini. Yo te panse yo fini a batay pèp la. Men ojodwi, pèp la retounen sou beton an. E pèp la di, pawòl negosyasyon anba tab yo, li pa rekonèt yo. Pèp la di, pawòl eleksyon avèk PHTK a, li pa rekonèt yo. Pèp la di, pawòl kowabitasyon avèk PHTK a, li pa rekonèt yo. Pèp la di, pawòl ensekirite a, li pa rekonèt li. E pèp la di, menas pa menas, represyon pa represyon, mobilizasyon.